t ap pale de yon bagay ki trè esansyèl ki se devlòpman pèsonèl. Selon chak moun, yo gen pwòp pèsepsyon yo de kisa devlòpman pèsonèl ye. Paske nan mo devlòpman pèsonèl, ou deja wè se yon bagay ki rezève a ou menm pou pwòp pèsonalite w. Sa vle di lè w ap eseye devlope pwòp pèsonalite w, sa pa fè w egoyis, paske ou jis ap manifeste meyè pati nan kò fizik ou, nan mantalite w ki jis pèmèt ou devni èt imen ke w ye a, ki ka pèmèt ou devni pi atiran nan sosyete a, ki ka pèmèt ou devni yon moun ki ke sosyete a dimwens p ap refize. Donk, kisa w panse de devlòpman pèsonèl? Ok. Mwen, si m t ap di, daprè mwen menm, devlopman pèsonèl la se yon pwosesis li ye, ki kapab amelyore konpetans ou. Tankou pa egzanp, pou gen konfyans nan tèt ou, e ki kapab ede w konprann tèt ou tou. E nan sa yo tou gen yon kesyon de jere tan w, epi kominikasyon tou. Avèk panse pozitif. Paske san yon panse pozitif, ou pa ka fè yon devlopman pèsonèl. E dabò tou, fòk ou kwè nan tèt ou tou, e fòk ou konprann valè w, fòk ou konprann fòs ou avèk feblès ou. Sa yo se yon bagay ki esansyèl, ki kapab ede w evolye, ki kapab enkli refleksyon avèk eksperyans pase w tou, e ki kapab, eksperyans pase sa yo kapab e enfliyanse prezan w tou. Ok. M pa konn si w konprann. Ya, m konprann trè klè menm. Daprè mwen menm. Yonn nan ti kesyon ke m ap poze w, èske lè yon moun ap fè yon devlopman pèsonèl, èske ou bezwen validasyon lòt moun jis pou konnen ke pèsonèlman w ap evolye? Kijan w ka pèsevwe? Non. Non, se sa k fè m di w fòk ou gen, fòk ou kapab konn tèt ou, fòk ou gen konfyans nan tèt ou. Paske ou pa bezwen okenn validasyon yon moun. Depi ou kwè nan tèt ou, pa bezwen se yon moun ki pou valide w pou avanse. Non. E sa k fè fòk ou konn valè w dabò. Paske san valè w, sa moun yo pa konprann. Si w pa konn valè w, pa gen moun ki pral konn valè pou ou. Se ou pou pwojte. Paske ou menm, fò w di w se pwojeksyon tèt ou. Se sa w fin bay, epi se lè sa moun pral valide w. Si w ap chita lakay ou, w ap tann se moun ki pou valide w, pa gen moun ki pral valide w. Se ou k pou valide tèt ou dabò, epi lòt moun yo ap vin dèyè w. Ok, selon sa m konprann de sa w di la a, sa vle di, okòmansman, depi w pa mete tèt ou nan pozisyon ke w dwe ye a, pa gen moun ki k ede w. Se pa vre? Non, pa gen moun k ap fè l pou ou. Non. Ok. Men, souvan yo toujou pale de lanmou sitou. Yo toujou pale de renmen youn lòt. Yo toujou pale de lanmou yon moun pou yon lòt. But, èske lanmou sa fè w santi ke li ase avèg? Paske si w di m ke tout moun, pa gen moun ki kyè de ou, sètadi lanmou ke yo preche nou deyò a pa egziste vre an vrè tèm, ke lè nou kòmanse fè yon bagay ki itil pou sosyete a. Sa vle di menm lanmou an vini se paske ou travay pou sa. Selon sa w di m nan, se sa m konprann. Èske se travay? Wi, menm lanmou an, se ou k pou travay li bak, pou l vini, menm lè w pran yon relasyon, relasyon amoureux. Si w pa gen yon vrèman lanmou, moun nan pral ba l, p ap ba ou l. Yon moun lè l chita l ba ou, ou pa bay li bak, ou pa pral jwenn li. Se sa w bay w ap jwenn. Ou konprann? Pa gen moun ki pral renmen w si w pa bay, si w pa bay lanmou, si w pa pataje lanmou, ki moun ki pral ba ou l? Pèsòn moun p ap ba ou l. Ok, men Victorieuse, pandan n ap pale de devlopman pèsonèl, m ap di yon bagay ki trè enpòtan. Nan ti bout konvèsasyon sa ke nou gen la a, souvan m toujou ap di yon bagay ki trè enpòtan. M pa konn si w fè ide a tou. M souvan di ke nan pifò relasyon ki egziste antre moun ak moun, se pa relasyon yo ye vre, se tranzaksyon ki fèt. Paske dèfwa, ide ki mete de moun ansanm, si yonn nan moun yo jis aprann de ide a, chak grenn moun ap choke de ide a. Pafwa, ou konn renmen yon moun, Epi moun nan gen yon lis de bagay ke l wè nan ou. Moun nan gen yon lis de karaktè, yon lis de kritè ke li ka dekri de ou. So, si deja anvan ou pwojte sa ki lanmou a moun sa, ou tande ke moun sa dwe gen yon lis bagay pou renmen l, m panse ke li plis tranzaksyon ke li yon relasyon ki jis a yon emosyon sèn konsa. Hello? Ou tande m? M tande yon vokal k ap di m w ap rekòde. Ok. Ya, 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 ya. So se sa m di w, m di w ke nan pifò relasyon, youn nan bagay ke m konnen, m konprann sitou, m konprann se pa lanmou ki degaje vre. Se jis yon tranzaksyon ki fèt. Paske Wi, tranzaksyon ki fèt. Patnè w la souvan. Wi, dèfwa moun yo ap di w pa gen enterè, yo pa renmen pou enterè. Yon moun pa renmen yon moun san l pa konnen l ap jwenn yon bagay an retou. Tout sa k fèt, menm nan amitye a gon bagay ki an retou. Moun nan jis konnen si l avè w, si l byen avè w, li gon bagay de pwofi l ka tire de ou. Se konsa l ye. Paske w pa pral pèdi tan w, w ap pèdi tan w avèk yon moun ke w p ap tire anyen nan men l. Bagay yo se tranzaksyon l ye. Ni amitye, ni relasyon amourez, se tranzaksyon yo ye. So, m enpe pèdi, Victorieuse. So, ou di m ke se tranzaksyon sèlman. Sètadi, tout moun ki jis abòde w au nom de l'amour, pa jis abòde w pou lanmou vre. Premyèman, yo wè tranzaksyon pèsonèl yo. Premyèman, wi. Paske fò l wè, e menm istwa devlopman pèsonèl la, fò l wè ou gon bagay ou ka devlope, fò moun nan lè l avè w, fò l gade nan ou ka ede l, ou ka ede l, ou ka ede l avanse, pa gen moun ki pral rete avèk yon moun k ap ede l fè bak. Pa gen moun ki vle fè bak nan vi a. Fòk ou ka ede l avanse. Ou konprann? Ok. So, an Menm lè w pa gen kòb nan men w, men kanmenm, ide yo, fò w gen ide. Ok. Menm si w pa rich, menm si w pa gen lajan, omwen fò w gon ide, petèt ke Fò w gon ide, wi. K ap pèmèt moun sa a santi l asire bò kote w. Wi, se sa. Ok, ok. But, selon ou menm, si t ap gen yonn nan grenn bagay ki fè ke ou santi ke devlopman pèsonèl ou poko mete w nan nivo ke w dwe ye a, ki grenn bagay ke l t ap ye? Pa egzanp, ou jis ap lite pou de bagay, ou jis ap fè efò jis pou devni yon meyè vèsyon. Paske tout efò yon moun eseye fè, se jis pou devni meyè vèsyon de ou menm. Men souvan, ou jis gen strès, paske se pa chak jou w ap jis leve w ap santi w ka pèfòme. Se pa chak jou w ap jis leve ansanm avèk feeling pou fè sa ki ka mete w nan chemen ke w dwe ye a. But, lè w santi ke ou pa ka simonte eprèv sa yo, kisa w fè? Ah, mwen, le pli souvan, lè m wè eprèv sa yo, m toujou chèche liv m li. M li pou m gade, paske tout moun ou wè k vin yon bagay demen, yo gon etap yo te pase nan vi yo. Men lè w ap li istwa kèk milyonè, ou te wè avan bagay yo pa t dous. Lè sa ou vin wè gen yon espwa kanmenm lè w li l, ou vin wè demen si ou ka fè plis ke sa, se pa dekouraje, pa bay vag, se avanse. Se fokis sou rèv ou, fokis sou sa w vle a. Ok, but selon tout sa ou di la, m trè klè, but Ou tande m? M ase twouve m pèdi dèfwa, m pral di w poukisa m ase twouve pèdi. Paske nou jis ap viv nan yon mond kote ke chak moun ap viv de pwòp enfliyans pa yo. E yonn nan bagay ki soti nan pati maskilen an sitou, m panse ke tout gason ta dwe jwe wòl gason quand il s'agit de yon relasyon antre fi ak gason. Ou konprann? Paske dèfwa, lè yon sitiyasyon kritik rive, se pa fi a ki gen nan yon sans tò toudabò, gason an gen tò tou. Paske an vrè de vrè, yon gason jis fèt jis pou pote yon bagay pou fi a, jis pou fè fi a santi ke li nan standa ke li ta dwe ye. But, souvan tou, menm si ou kwè nan tèt ou, menm si ou ap eseye fè de bagay jis pou pwouve moun nan ke ou se meyè vèsyon de ou, souvan ou konn jis wè ke moun nan pa fidèl a ou. Èske ou kwè enfidelite, èske ou kwè jis devlòpman pèsonèl Lè w fin devlope pwòp pèsonalite w, ou jis antre nan relasyon ansanm avèk yon moun. Paske jounen jodi a deja nou gen de tèm k ap pale, nou gen feminis, epi nou gen gason yo tou ki jis ap jwe wòl maskilen yo. Wòl maskilen yo, ki jan yo jwe l? Se devni yon mal alfa, se petèt wè yon fi kòm yon objè ke yo ka gen lè yo vle, oubyen yon lòt pèsepsyon de sa. But èske w santi tankou si mwen menm antanke yon gason ki jis devlope pwòp pèsonalite m, jis fokis sou rèv mwen, èske w santi ke li ase senp jis pou m jwenn yon fi k ap konprann mwen 100% ak tout devouman ke m ap fè yo, k ap ka rete fidèl a 100% avè m? Èske w kwè sa egziste? Wi. Nan bagay yo, se konn kiyès w ap chwazi. Fòk ou konnen ki moun w ap chwazi, paske ou konn gen efò w ap fè, gen moun ki p ap janm ka konprann efò w ap fè. Paske si moun nan pa nan menm nivo avè w, l ap negatif pou l konprann efò w ap fè. Se sa k fè lè w ap frekante moun, ou gen sòt de moun pou frekante. Ki pou kapab ede w nan sans sa yo. Paske depi w ap frekante moun nan, moun nan pa nan menm nivo avè w, ou mèt te fè tout efò, ou mèt te ba l lò e dyaman, li p ap janm ba w enpòtans pou li menm, ou pa fè okenn efò, sa yo pa enpòtan pou li. Men si moun nan nan menm nivo avè w, nenpòt ti efò w fè, li gentan konprann sa, paske li menm, li nan etap la tou, li konprann. Li konprann menm bagay la tou. Ou konprann? Afè enfidelite a, enfidelite tout kote li ye. Enfidelite a, se de bò yo li ye. Èske gen yon bi espesyal pou sa? Paske souvan yo di ke, m pral di w souvan sa k pase. Souvan yo di ke yon gason ka soti nan lari a, gason an kouche ansanm avèk 5 ou 10 fi pa egzanp. Epi gason sa ka still toujou rete fidèl a fi ke l renmen an. Men souvan yo di ke si yon fi soti li kouche ansanm avèk yon gason, se paske emosyon fi a pa an akò ansanm avèk gason ke l gen aktyèl la. Èske w santi ke sa se yon mwayen de manipilasyon oswa se yon verite ki egziste? Mwen menm, mwen se yon mwayen de manipilasyon li ye. Yon gason pa ka ap twonpe yon fi oubyen l twonpe 10 fi, se kòmsi lè gason twonpe fi, se kòmsi se pa anyen, lè fi a twonpe, sa fè yon ekip efè. Non, se menm bagay la li ye pou tou de bò. Paske moun ki vle w, moun ki renmen w nan, li p ap twonpe w. Li pa pral twonpe w menm. Pa gen okenn gason, gason gen dwa twonpe fi a menm depi l twonpe e nan, ou konnen nou menm ayisyen yo depi se fi yo, fi yo se boubou, gason yo jènjan, se menm bagay la li ye. Victoria, èske menm bagay la li ye. Èske gason ak fi a egal? Èske gason ak fi egal? Oh, pou mwen fi a gason egal wi. Kòman l te ye kounye a? Sa vle di, ok, se nan tan lontan, lontan lontan, sou epòk gran grann mwen, yo konn ap di w fi a gason pa egal. Bon, fi lekòl. Koneksyon an pase mal Victorious, koneksyon an pase trè mal. Fi a fini. Hein? Ya, m ap tande w kounye a, koneksyon an te mal. Nan ki sans menm yo di, nan ki sans menm? Ok. Kòman yon fi a yon gason pa egal? Pandan se tan gason al lekòl, li fè inivèsite, fi a fè menm bagay la tou. Tande, tande. Kounye a la, bon, menm nan mason, wè fi antre nan mason kounye a. Fè m konprann. Tande, tande, gon pwoblèm ki jis pase pafwa. Souvan m konn rankontre de fi kote ke ou di, m se gason, ou menm ou fi fò w soumèt. Tankou fi a, otomatikman lè l tande mo soumèt la, li gen pwoblèm ansanm avèk mo soumèt la. Sètadi, m kwè twòp nivo jis pou montre ke w proud, ou proud de pwòp pèsonalite w, jis pou montre ke nou egal, twòp nivo sa vin devlope yon ego ki mennen nou a la gè. M pral di w pou ki rezon. Pa egzanp, an nou pran yon ti egzanp ki trè kout. Tankou mwen menm pèsonèlman, m ka soti depi lakay mwen la. M kòmanse fè fi nan tout katye kote m rete a ansent jiska rive a yon tèl pwen ke m di m pa vle fè fi ansent ankò. Men, èske yon fi ka ansent pou plizyè gason, Victorieuse? Non, fi pa ka ansent pou plizyè gason. Gon diferans wi. Nou pa menm. Nou diferans, nou pa menm. Ebyen, se pa menm nan se nan sèks. Se sa w pa konprann nan. Ok. Anben, pa menm nan se sèks k ap bagay, ou se gason, m se fi. Men tankou afè gason gen dwa fè enfidelite, fi pa gen dwa. Se de menm kote yo toulède pa gen dwa sa. Ou pa konprann? E paske nou menm, lè gason yo fè l, nou jije, nou di se jènjan, lè fi yo fè l, nou ba yo non pote, tout non pote, men ki pa vre. M pral fè w yon bagay ki trè senp. Si, pa egzanp, ou gen yon ti sè w, kounye a, ti sè w la konnen ke m kouche ansanm avèk 100 fi. Kisa ti sè w la pral di de mwen? Ou vakabon? Non, li ka bouke di m vakabon, men ti sè w la ap santi m macho kanmenm, paske m ka... Macho nan kisa? Macho a e pou moun ki pa gen tèt wi, ka pral rele gason macho. Moun san sèvèl, sa e vakabon menm jan si fi a fè l se yon vakabòn. Victorious, tande. Yo te ka di fi a macho tou wi, si l ap mache kouche a tout gason. Fi a pa ka macho. Fi a inik, se, fi a, yonn nan bagay ki pi enpòtan nan fi a, apre sèvo l, apre savwa l, apre nivo entèlijans li, se vijinite l. Sa vle di se yonn nan bagay ke aktyèlman nou rele body count. Se konbyen moun ou kouche ansanm avèk nan vi w, konbyen moun ou pase nan vi w. Ok, dakò. Tankou w ap pale de vijinite, gason pa gen, pa t gen vijinite tou? Gason gen vijinite, but pèsepsyon an pèsepsyon an diferan. Sa vle di enpak ke sa fè kote fi a, sikolojikman palan, pa fè menm enpak la. Yon gason ki soti kouche ansanm avèk 100 fi Victorious, gason sa santi l jènjan nan yon sans, du vrai ou mal sans, gason sa santi l jènjan. M pral di w Pou mwen menm, li pa nan bon sans. Pou mwen, li pa nan bon sans. On gason kapab jènjan, ou konn kòman l kapab jènjan? Si l t avèk fi sa, l kite l pou yon lòt, tankou nan katye a, li pase l pran youn, li kite l, li pran yon lòt, lè sa w ka di a, misye gen pawòl wi, li jènjan. Men si tan l avèk on fi, l ap mache kouche plizyè fi, sa pa rele jènjan, sa rele vakabon. Men, sans de vakabon sa pap evite fi, pap evite fi stil renmen gason sa toujou. Gen fi k ap chèche gason konsa, èske w konnen sa? Gen fi k ap chèche gason vakabon? Non, gen fi k ap chèche gason ki nan standa sa. Paske, ban m di w yon bagay, nivo entèlèk yon gason se jis pou konkeri. M pral di w kisa ki konkeri. Konkeri se lè w leve yon maten ou santi ke w vle plis. Èske fi, yon fi ka jis soti deyò lari a pou l al konkeri gason Victorious? Non, sa pa ka fèt. M pa, m pa. Sa pral depan gen fi k fè l. Tande, tande. Li ka fèt. Paske nou menm nan, pou nou, pou Ayisyen, gen de bagay e tabou yo ye pou nou. Men sa, m pa wè sa gen okenn pwoblèm si yon fi renmen yon gason pou l pa avanse, pou l di l, li ka di l menm jan. Se paske nou menm nou gon, Ayisyen gon mantalite, depi se fi a k fè l, bon si yon fi mache sou yon gason l al di l renmen l, yo jije fi a, fi sa se boubou l ye, fi sa pa bon, li pa bagay, men fi a gon santiman tou. Menm jan gason gon santiman l ka avanse sou fi a, fi a ka fè l tou. M pa di w ke Se mantalite, e sa yo aprann nou an k pa bon wi. M pa di w ke fi a pa ka fè l ansanm avèk yon gason, men fi a pa ka fè l ansanm avèk 10 gason Victorieuse. E de menm pou gason tou, l pa ka fè l menm jan avèk pou 10 fanm tou. Victorieuse, Victorieuse, gason an ka bouke fè l Victorieuse. M pa di w ke, tande, tande, m pa di w ke, m pa di w ke gason an ka fè l jis pou l, jis pou l blo yon moun ki renmen l. Men si l sou volonte gason an jis pou l soti deyò a pou l konkeri, li ka konkeri kantite moun ke l vle. Men li pa kòrèk pou yon fi nan yon relasyon pou l al konkeri deyò. Èske w retwouve w sou gason menm li kòrèk pou li? Se ego sa gason genyen an wi. Li kòrèk pou nou. Pa ego. Li kòrèk pou nou. W ap pale de ego, w ap pral di gason an gen yon ego de siperyorite. Yon gason pa janm santi. Wi, e sa nou genyen menm. Yon gason pa janm santi l siperyè nan yon relasyon. So, lè w, gon bagay ke w di, lè w di nou egal, sa vle di sèks nou diferan. Lè w ap pale de egalite, lè w ap pale de egalite, nou p ap pale jis pou inyore moun ke w ansanm avè l nan relasyon an. But w ap pale de egalite de ki moun ki gen, ki jwe tèl wòl nan relasyon an. Pa egzanp, si 5 vòlè antre nan kay la a 4 è di maten, se pa ou menm ki pral defann mari w, se mari w k ap defann ou. So, la nou pa egal. Ou konprann? Ou konnen La nou pa egal. Tande, w ap pral di m, a, gen fi ki ka al defann. Èske ou menm antanke fi w ap aksepte ke w nan yon kay, epi pou mari w al sere anba kabann epi se ou k ap defann, k ap pran swen kay la? Premye fwa m tande sa. Gen fanm k ap kanpe la, k ap defann gason. Bon, gason ap gentan jete l. Gen gason k ap di, mwen menm e gason yo fasil pou yo tiye m. Tande, tande, tande. Gason sa manke yon pakèt bagay pou l devni yon gason. Tande m. Gason sa manke yon pakèt bagay. Si jan w eksplike m la, se konsa yon moun ka devni gason, m kwè ke gason sa manke yon pakèt bagay pou l devni yon gason. Paske yon gason dwe asime responsablite l. Yon gason dwe, wi, sa, yon gason, vrè gason, li dwe pran responsablite l. Se lè sa ou ka yon gason, wi. Men depi ou pa pran responsablite w, e gakon l ye pou mwen, wi. Se yon gakon ye, fò w pran responsablite w kòm gason. E lè sa w fè prèv gason. Men se pa mache kouche fanm epi w konnen w, e sa k pral fè w gason, non, sa pa fè w gason. Ou pa ka di. Ou pa ka di m ke nan yon sans pou vòlè antre nan yon kay, epi pou yon gason al sere pou fi a desann defann fanmi nan, nan ki jenerasyon ou wè sa fèt Victorieuse? Sa pa nòmal. Sa vle di, jis pou m mete yon pwen sou sa, m pa jis ap preche w ke yon gason ka gen madanm li, epi li ale, li ale jis deyò jis pou l al fè madanm li mal emosyonèlman palan. But m jis ap pale w de kiyès ki egal, kiyès ki pa egal. Paske o nivo de panse nou pa egal, o nivo de risk nou pa egal, o nivo de defann youn lòt nou pa egal. Ou konprann? M pral di w yon bagay ki trè kout. Souvan w ap viv nan yon kay, kot si manman an leve, imajine w ke w timoun nan yon kay, manman w leve pandan tout jounen an li pa kontan. Tout kay la pa kontan wi Victorious. Men si gason an leve gason an pa kontan, kiyès ki kè de gason an? Nenpòt fason jounen an ap fini e gason an dwe fè tout sa l gen pou l fè. Sa vle di tout atansyon emosyonèl jis kote a fi a. Men lè gason an jis ap pase moman emosyonèl, li pa gen moun ki kè paske li pa jis ap viv jis pou l ap rakonte moun tout feblès li, li jis viv jis pou l rezoud pwoblèm. Se sa k fè m di w ke nou pa menm. Ebyen, se sa m di w, gen gason k p ap pataje santiman l, si gon bagay l ap sibi, li p ap fè l menm jan yon fi, paske fi a toujou pi fèb ke yon gason, w konprann? Se sa, men m panse si se yon moun li gen mari l, lè l nan yon moman difisil, li konn kiyès mari l ye, li dwe gentan konnen ke mari l gen yon pwoblèm. Paske l konn kiyès mari l ye. Ou konprann? Lè sa l ap pote soutyen l avèk mari l. Men se pa souvan ou jwenn gason ap plenyen, paske yo panse depi yo plenyen, depi yon bagay fè yo mal, yo plenyen de li, se yon feblès li ye pou yo. Se sa k rele ego a tou. Se sa k fè gen anpil tou, si yon fi ta twonpe yo, yo pran yon kout ba. Yo pito bwè dlo, yo kache sa. Paske yo twouve se yon echèk li ye. Menm yon divòs yon gason pran, se kòmsi se yon gwo echèk li ye pou li, wi. Menm lè w wè l pa pale, wi. Tande, se yon echèk. Se yon echèk. M pral di w poukisa l yon echèk, Victorieuse. Pa egzanp, mwen menm, m gen disiplin ke m bay tèt mwen. Si objektif mwen se soti de A jis m rive vè B, si m kanpe nan, si objektif la se soti nan A jis m rive a Z, si m kanpe nan B, m santi ke m echwe. Paske objektif mwen te deja fokalize jis m rive a Z. Sa vle di, men kijan yon gason ka jis santi l fè yon echèk. Imajine w ke ou jis nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, apre dè dizèn, dè santèn bagay ke w fè ki bon, jis yon erè ke w fè, moun sa yo wè w kòm moun ki pi pur nan vi a. Ou konprann? Èske w ka jis etidye yon senaryo konsa? Sa vle di, premyèman, gason an toujou gen apedi. Anpil relasyon ou wè ki gen divòs, dèfwa se pa gason an ki viktim nan vre. Ou konprann? Dèfwa se pa gason ki jwe wòl, dèfwa se pa gason ki jwe wòl pou relasyon an kanpe konsa. Men paske fi a konnen ke si m gen pitit ansanm avè w sa ap pase. Ayiti l pa konsa, Ayiti l pa twò konsa. But nan peyi etranje sitou, w ap wè ke anpil, 100% maryaj ki fèt, menm 99.1 nan yo pa reyisi. Se jis paske gen balans sa nan relasyon an. Se jis paske w jis rankontre yon moun ki pa konnen kisa sa rele soumisyon. Se jis paske ou jis rankontre yon moun ki gen yon pati feminis lakay li. Jounen jodi a, kisa feminis la ye? Feminis la se yon pwopaganda ki jis pouse pa maskilinite. So, m kwè ke li trè fasil jis pou elimine e detwi feminis. Ou konprann? Paske ou jwenn yon fi ki jis di ke mwen menm m gen kòb, m gen tèl bagay, so m ka rete san gason. Ou jis jwenn yon fi ki gen yon pitit san papa, epi k ap jis preche yon lòt fi ki ta renmen gen yon papa, yon père de famille ki ta renmen konstwi yon fanmi. Fi sa jis ap preche lòt fi sa ki ta renmen gen yon fanmi ke li trè enpòtan jis pou devni yon boss lady. Ou konprann? So, tout bagay sa yo jis leve yon ego de supériorité. Paske, m sonje tou dènyèman m ap pale ansanm avè yon ti dam, m di èske w soumi? Li di mwen menm, ki sa k rele soumi an? Ou konprann? Sa vle di, nòmalman, moun nan, depi l tande pawòl la deja, li panse ke pawòl ke l tande a se yon stil d'esclavage. Pa gen yon gason ki ta renmen gen yon fi lè l rive lakay li sot travay pou fi a kòmanse fè diskisyon. Paske gason an tou dabò, gason an pa jis kyè de love la sèlman. Gason an pa jis ansanm avèk fi a pou lanmou an. Gason an bezwen respè. Du moman ke fi a respekte gason an, so gason an santi ke se meyè bagay ke l ap jwi. Men du moman, èske ou ka renmen yon moun ki pa respekte w? Non, se enposib. Sa pa ekri de bò. Sa vle di, gen moun ki ka renmen, ki pa konn respekte. Men, m jis ap pale w nan yon sans, jis, se pa paske gason siperyè o nivo de gason ka manipile lè l vle, m jis ap pale w de ki vrè pozisyon chak moun nan yon relasyon. Èske w konprann kounye a? M konprann sa w di a, wi. Ya, m jis ap pale w de vrè valè. Wi, valè, wi, m konprann sa w di a, men mwen menm, nan sans mwen menm m t ap pale w la, se paske le pli souvan, yo toujou kwè, depi se gason, gason gen dwa fè sa l vle epi fi a pa ka fè l. Non, pou mwen menm, li pa konsa. Bagay yo se respè li ye, lè w ap pale de respè, respè a se youn pou lòt li ye. Se pa sèlman fi a k dwe gason respè, gason tou dwe fi a respè. Se menm, e menm Bib la di w sa, on fi dwe soumiz avèk mari l. Bib la di sa tou. Men, lè Bib la di w sa, Bib la di w gason an dwe renmen madanm ni tou pou l pwoteje madanm ni. Ou konprann? Paske wòl yon gason se sa l ye, se pwoteje fwaye w. Renmen l, bay love. Fi a dwe soumèt, men lè fi a ap soumèt tou, gason dwe sa tou. E pa fòseman, paske gen gason ki toujou panse se yon bouwo li ye anndan yon kay. Gen gason, se li k chèf, pa mande m se li k ap travay, fi a p ap bagay, gade li sèl chèf, sèl kòk chante. Epi l pa konsa. Sèl li k ka pase lòd, li pa konsa. Paske fò w met nan tèt ou, e pa tout bagay ou pral di k ap bon. Fò w ka tande ide madanm ou tou, ki kapab ede w. E pafwa gen de lè, medam yo konn pale gason yo pa tande. Epi yo pran echèk tou. Ya. Paske fò w kapab tande tou. Ou konprann? Bon, konn rive nan gen de kay la, nèg la di w e li k chèf. Bon, pa mande m si l gen gwoup zanmi l menm. Madanm li ta di, cheri, ou konnen jodi a, ou pa benyen sòti non, pa bagay. Kounye a la, pandansetan l pral fè yon aksidan deyò a wi. Lè l voye je l, li gade l wè Ti Jan ap tande l. Si l rete, Ti Jan pral di l pran lòd madanm pou l ale. Pou yo pa fawouche l, di oh l ap mache sou lòt fanm. L ale epi l pral viktim. Non, bagay yo pa konsa. Lè w nan yon relasyon, se youn ede lòt. Because an vrè de vrè, m aksepte ak tout sa w di, but m pa aksepte yon gason ki soumi a yon fi. So m jis aksepte yon gason ki respekte yon fi. Ou konprann? Wi, respè a, respè a. San respè pa gen okenn relasyon. Relasyon sa pa pral okenn kote. Pa gen okenn relasyon. E souvan nan pi fò siksè yon gason, paske gen anpil gason ki fè siksè ansanm avèk fi. Mieux vaut que jounen jodi a gon bagay ki pale anpil, yo fè w konnen ke gason an dwe reyisi san fi a. So, m aksepte paske inik ideyoloji ki fè yo di gason an dwe reyisi paske fi, se paske souvan yo di lè yon fi kòmanse ansanm avèk yon gason, so moun ki rete ansanm avèk pi fò pousantaj la se fi a. But fò n, nan yon sans tou, fò n pa jis wè de kiyès ki rete ak pi fò pousantaj. M kwè ke lè yon bagay otantik, lè yon bagay serye, se yon bagay de vrè, so pa gen anyen ki ka jis kraze sa. Ou konprann? Paske gen moun ki konn moun ki soti anba ansanm avè w, epi moun sa monte tout etap yo ansanm avè w, epi moun sa rive nan pati ki te konn pi danje ansanm avè w nan moman vi w yo, moun sa te konn ansanm avè w. Souvan gen gason ki konn pa rekonèt sa tou. Ou konprann? Gen moun ki vakabon tou. Tankou gen moun ki pa konn rekonèt yon fi ki soufri ansanm avè yo. Sa egziste tou. Ya, m pa jis di w gason an se li ki pi bon, men gen gason ki pa rekonesan anvè yon fi. Gen fi w konn trape ki jis pase tout mizè ansanm avè w, epi di moman ke yon chanjman jis fèt ou wè gason sa otomatikman li jis al chèche yon fi ke l pa menm konnen kijan fi a te kòmanse, ak kiyès li te ye, kisa fi sa t ap fè, ou konprann? Sa egziste. Men fò w konnen tou, sa anpil moun pa konnen, gason pa konnen oubyen fi pa konnen, yo toujou pran echèk. Gen anpil moun, lè w avè l, li ponpon w pon, li pa t bezwen w vre, li pa t renmen w. Li jis wè avè w li ka arive nan objektif epi l pran w pou ede l fè wout la. Moun sa yo e zanj m rele yo wi. Zanj li ede w. Men pi devan li pral kite w pase pi devan se yon lòt moun ki pral ede w fè wout la. Se sa k fè fò yon moun pa janm bay tèt li pwoblèm lè w t avèk yon moun li kite w. Pa bay tèt ou pwoblèm, moun sa yo gen misyon pa yo te vin fè nan vi w, misyon rive, li pran fen, epi se kite l ale pou yon lòt, epi w ap fè wout la. Paske gen moun se pon l fè w, ou tounen pon epi l pase li menm. Kounye a w panse sa, e m toujou tande yo di w, tout gason k reyisi toujou gon yon poto ki kanpe dèyè l, toujou gon yon grenn fanm ki kanpe dèyè l. E san yon fanm vre gason p ap reyisi vrèman non. Paske depi souvan gason, gen anpil gason lè yo pa gen fanm, yo reyisi, ou konn sa yo fè? Pou yo gen lajan yo gentan wè fò y al bwè avèk zanmi, gaspiye lajan, al nan bòbòch, men lè yo gon fi, fi ap ede yo panse. Konn kòman pou yo jere lajan. Ou konprann? M aksepte sa w di a. Tout reyisit ka gon fi dèyè, but alafen se pa tout moun k ap aksepte sa, paske gen gason ki jis vle reyisi san yon fi, e pou yon fi tou, pou yon fi tou, li jis rekòmande ke lè yon fi ap pale de reyisit, fi a jis konprann kisa reyisit vle di nan yon manyè feminen nan yon sans. Paske gen fi ke m wè ki konn reyisi, epi du moment ke fi a reyisi, li konprann ke egalite ansanm avèk yon gason li egal, li ka voye gason an menm jan gason an ka mande l pou l soumi, ke gason an dwe soumi konsa. M wè sa dans des relations deja. Ou konprann? So. Lè konsa, medam yo panse l mal. Paske m wè sa, m wè gen fi lè yo nan fwaye, swa yo antre plis kòb ke nèg la, oubyen y ap fè kòb pa yo tou, yo pa bay respè. Lè yo pa bay nèg la respè. Nèg la pa pase yo lòd, se kòmsi yo gen, non. Sa, li pa dwe konsa. Se sa k fè yo di w fòk ou respekte. Dayè, fò w respekte tèt ou pou w ka respekte yon moun tou. Paske lajan pa ka vin mete w dozado avèk relasyon w. Non, paske gen anpil fi depi yo kòmanse fè kòb, se kòmsi van pran tèt yo. Non. M konprann, m konprann. Antouka, sa pa dwe konsa. Antouka, Victorieuse, nou jis debat yon tèm ki vrèman enpòtan. Toudabò, nou jis t ap pale de devlopman pèsonèl, apre nou vin pale èske yon fi ka reyisi san yon gason, èske yon gason ka reyisi san yon fi. Nan ti moman ke m te ap pale ansanm avè w la, nou pataje kèk pwen ki vrèman enpòtan. So, m te vrèman kontan jis gen pwen de vi w sitou. Menm si chak moun gen pwen de vi yo de yon sijè, men m panse ke lesansyèl se lè yon fi ansanm avèk yon gason jis panse nan vrè pozisyon yo. Se pa sila panse ke m pi bon ke ou, epi lòt la panse ke ou menm ou se yon esklav nan yon sans, menm jan yon pakèt moun konprann lè yo tande soumisyon, gen yon pakèt moun depi yo tande soumisyon yo konprann esklavaj toudabò. So soumi pa vle di esklavaj. Soumi nan yon sans karès ke w ba moun nan, ou jis montre moun nan vizavi a devouman ke l ap fè, ou respekte sa, ou renmen sa. Moun nan ap santi l respekte. M panse ke pa gen yon gason ki diy pou l engra ase jis pou l pa konnen lè yon fi ba yo respè. Men gen gason m konnen menm si respè a la kanmenm, y ap fè yon bagay ki pa bon, ou konprann? Chak moun gen pwòp pèsonalite yo. Se pa kantite bab ou gen nan figi w ki jis fè w devni yon gason. Se matirite. Se menm jan ou ka jwenn yon moun 40, 50 an san matirite, epi ou jwenn yon jèn ki nan ventèn ki gen matirite lakay li. So, tout sa Wi, laj pa vle di ou gen matirite pou sa. etc. Wi. Se sa. Antouka, Victorieuse. Se konsa, fi a gason, chak moun gen wòl yo, yo jwe. Chak moun gen wòl yo, e youn pa ka pran wòl lòt. Ya, sa se sa, se sa. Mèt te goumen, ou te jwe, ou frape kò atè, youn p ap ka pran wòl lòt. Ya, so nou te gen yon kantite minit jis pou nou pale, Victorieuse. Tan an tou fini ankò. So m te byen kontan gen w nan Dap Academy Podcast. Mèsi pou tan w, mèsi pou ide yo ke nou pataje sitou. Mwen menm tou. Ya, m swete ke tout moun tande videyo sa yo, jis gade deba sa, epi yo konprann yon bagay ki jis pèmèt yo devlope eta emosyonèl yo vizavi yon bagay ke chak moun gen opòtinite pou yo pale de li. Fi gason, fi gason. So, mèsi Victorieuse jis pou tan an. Ok. Mèsi avèk ou menm tou. M te kontan avèk ou. Ok.